Gabriel Fortuné kwè ke Reginald Boulos se li le problème, puiske Reginald Boulos, selon Gabriel Fortuné, li jwi nan pouvwa a deja, li pran lajan agoch adwat e jodi a l ap mande demisyon chèf leta. Pou li menm, se Reginald Boulos ki se youn nan sous pwoblèm. Reginald Boulos, bonswa, kouman w ye? Wi. Alo? Alo? Reginald Boulos, Gabriel Fortuné, avèk li nou t ap pale la, kwè ke ou se youn nan sous pwoblèm yo, ou fin pije pouvwa a, ou wè lè w ap pran yon ji, ou pije ji a, ou pran bon an epi w kite ma a. Li pale de 65 milyon ke w pran nan kesyon 123 a, pi gwo mòso a e pou ou, e jodi a w ap mande depa Jovenel Moïse e w ap eseye pale de twazyèm vwa. Li menm anonse ke fasilite pou yon etranje vin pale anndan politik peyi a avèk yon fasilite. E jisteman, w ap genyen pou tande Gabriel Fortuné. Men yon repons trè rapidman, oubyen yon kòmantè. Bon, koute, m pa kwè nan jodi a, nan sa peyi a ye, se avèk Gabriel Fortuné m anvi fè polemik. Gabriel Fortuné pa gen anyen l ka pote pou peyi a. Li te senatè, l fè zewo. Li majistra, l fè zewo. E se moun k ap, ki toujou restavèk prezidan, te restavèk Preval, restavèk lòt prezidan. M pa pral antre nan polemik. Mwen menm, talè, yon demi segonn, yon demi segonn. Sa w rele restavèk la? Ou pa panse mo sa twò fò? Non, kite m fini, kite m fini, paske m konn sa l te fè lè l te senatè, donk m pa bezwen al pi lwen. Koute, Henry, ou wè jodi a, jodi a, rantre nan kesyon koulè, ap vin rele m etranje, pandan m nan peyi m, m natif natal, menm jan a Gabriel Fortuné. Mwen fèt de papa e de manman ki te yo menm fèt ayisyen. Gabriel Fortuné pa vin gen dwa vin mande, vin kesyone nasyonalite m. Paske se menm Gabriel Fortuné a m ta espere ki t al, ki te dwe al goumen pito pou Ayisyen k nan Dominikani kapab jwenn nasyonalite dominikèn yo. Se menm Gabriel Fortuné k pou ta al Chili mande pou ti Ayisyen k ap fèt o Chili yo gen nasyonalite chilyèn. Jodi a se pa la deba a ye. Nan kalite grangou k gen nan lari a, nou pa gen tan pou n al antre nan polemik a Gabriel Fortuné. M pa pral desann nan nivo Gabriel Fortuné, Henry. Ok, m pa pral desann nan nivo l ditou, ditou, ditou. Gabriel Fortuné vle netwaye lari a, kite l netwaye lari a, se li k konn sa l ap fè. Mwen menm jodi an, mwen nan yon senaryo pou nou mete klas mwayèn, klas popilè a, klas eze, tout sa k pwogresis yo ansanm pou nou di ann chanje peyi a. M pa konn kote l di m mande pou prezidan Jovenel Moïse ale, men mwen menm mwen di maten an sou Radyo Metropole ke prezidan Moïse gen yon obligasyon pou l pran baton l, pou l jwenn yon akò politik avèk tout moun nan peyi a, opozisyon, moun nan pouvwa, klas, sektè prive, sektè sosyal, jèn nan peyi a, moun k ap mande Petro Caribe yo. Tout moun sa yo, fò yo vin chita sou tab la. E si sa vle di pou prezidan an redui manda l, pou l evite peyi a yon kawo, paske Gabriel Fortuné pa Pòtoprens, li pa konn sa geto Pòtoprens ap viv. Li pa konn sa moun Site Solèy ap viv. Li pa konn sa moun Klèsin ap viv. Li pa konn sa moun Vilaj de Dye ap viv. Li pa konn anyen nan sa k ap pase nan Pòtoprens jodi a, nan grangou, nan ensekirite, nan mizè, nan povrete. Se sa k enpòtan jodi a. Se m pa tande yon mo konsa soti nan bouch Gabriel Fortuné. Se menm mo a Gabriel Fortuné ap di depi 20 tan, esklav, esklav, esklav. Moman sa a pase jodi a. Se yon moman jodi a pou nou reyini, yon moman nan lanmou, men osi pou nou chanje paradigm la, pou nou chanje sistèm la. Pou jodi a nou di ase sèt ase. Ke se swa sektè prive a, ke se swa elit politik yo, ke se swa senatè aktyèl ou ansyen senatè ki vòlè kòb tout kote, ki pran 500 mil goud pou fen dane a, chak depite, 1 milyon goud chak senatè. Ok? Donk, jodi a, se la nou ye, ann chanje sistèm lan, ann mete ansanm pito, sa k vle met ansanm, sa k konnen yo gen zanno kay òfèv rete nan vestyè. Mwen menm mwen pa gen zanno kay òfèv. Eskize, Gabriel Fortuné, n ap rele w, ou pa bezwen ensiste, n ap rele w. Bon, bagay la. Non, m pa pral antre, gade, m pa pral antre nan okenn polemik, Gabriel Fortuné a échoué dans tout ce qu'il a fait, moi j'ai réussi dans tout ce que j'ai fait. Donc, ce n'est pas le même niveau de conversation qu'on peut avoir. Moi, je veux avoir une conversation de vision de la troisième voie, la voie de la diaspora. la voix de la production nationale et des emplois, la voix de la jeunesse et de la mobilité sociale, la voix de l'éducation de qualité et des services de santé, la voix de la protection de l'environnement et des changements climatiques, la voix de la promotion sociale, la voix de l'état de droit et de la lutte contre la corruption. Reginald Boulos, ban m tou poze w kesyon sa, poukisa on twazyèm vwa? Poukisa nou pa plizoumwen antann petèt a youn nan vwa ke w estime ki gen la sou teren yo? Paske se de vwa ki gen la wi jodi a. Wi, poukisa nou pa antann nou? Nan kad dyalòg la, poukisa nou pa antann ke. Non, paske dyalòg la pa vle pran moun ki sot vòlè 4 milya de dola. 4 milya de dola, Henri Guerrier, ou konn sa l ta ka fè pou peyi a? E se pa konkou l ka fè youn ou lòt, non. M pral ba w yon lis de sa l ka fè pou peyi a. Li te 4 milya de dola te gen dwa fè 10 hôpitaux départementaux de qualité. Li te gen dwa fè 400 kilomèt de wout pou n fini tout 7 wout nasyonal yo. Li te gen dwa fè 5 campus universitaires pou Université d'État d'Haïti. Li te gen dwa mete, kreye 50 000 lojman pou moun ki pa gen lojman. E anpil lòt bagay 4 milya de dola te ka fè. Nou pa kab, nou, anvan pou n ka chita a 4 milya de dola a, fò ke nou jwenn kote li ye, fò n al chèche kote li ye, e fò moun yo al reponn de ak yo. Nou pa ka non pli nan vyolans. Nou pa ka nan vyolans de moun ki te tiye Marie Christine Jeune. M pa janm tande pèsòn mande pou Marie Christine Jeune. Nou konn kisa k Marie Christine Jeune la. Jèn ti polisyè k te di li pap bay lanmen tan ke l pa jwenn zam gang lan. Yo te asasinen l. Ok. Nou gen konbyen jounalis ki mouri depi 1990 a jodi a, asasine. Nou pa ka nan sa ankò. Marcelo asasine. Nou pa ka nan sa ankò. Nou pa ka rantre nan chita a la vyolans yo, tan ke yo menm tou, yo pa reponn de ak yo. Jodi a, y a des forces progressistes dans le secteur privé. Men nou pa ka chita non pli ak kontrebandye. Nou pa ka chita non pli ak nèg k ap fè fwod fiskal. Nou pa ka chita avè yo dabò. Y ap ret nan vestyè dabò. Pou ke nèg ki nan pwogresis, nan pèp la, nèg ki nan baz, nan tout baz Site Solèy, nan baz Lasalin, nan baz Klèsin, nan baz But Bwaye, nan baz Taba, nan baz Kafou, nan baz Matisan, yo menm ki pwogresis, nèg ki vle travay yo, kankou tou klas mwayèn pansant lan, entelektyèl, kankou jounalis serye k ap travay nan peyi a, nou, se nou k pou kreye twazyèm vwa a. Lè nou fin kreye twazyèm vwa a, nou p ap fè eksklizyon. Tout moun ap antre. Men gen nèg ki pou le moman, se nan vestyè pou yo rete, gen nèg ki pou rete sou ban touch, pou lè fòs pwogresis pran teren twazyèm vwa a, pou nou chanje kondisyon, pa kondisyon ke vi pèp ayisyen sèlman, pou amener le bien-être. Pandan 50 ans, la République dominicaine a fait 50 ans en avant, nou fè 50 ans en arrière. M pa gen tan pou m al pale polemik avèk Gabriel Fortuné k ap voye monte tenten. Reginald Boulos, pou listwa e pou laverite, èske Reginald Boulos pa janm mande depa ou la démission de Jovenel Moïse? Ça n'a jamais été le cas. Oui, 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 oui. J'ai dit au président Jovenel Moïse, je te propose de démissionner, mais de prendre la tête de la transition, pas de partir. Non, m pa konprann sa. Eksplike m sa, m pa konprann sa. Sa vle di, ban m eksplike w sa sa vle di. Se on eta deksepsyon ou pral oblije genyen, paske ou pral oblije al nan konferans nasyonal, ou pral oblije al nan dyalòg, asanble konstitiyant, paleman ap rete kanpe sou kote, ou pa nan paleman, ou pral oblije refè konstitisyon, kòm se on eta deksepsyon w ap fè, prezidan Jovenel oblije mete manda l la sou tab la. Men pandan l mete manda l la sou tab la, fò n rekonèt, se le seul élu politique qui a aujourd'hui encore la légitimité de mener la transition. Donc c'est une transition que je propose, allant de 18 mois à 24 mois. Donk l ap oblije tou bay 1 an nan manda l la. E dan 24 mwa sa yo, n ap fè tout sa pou n fè yo, n ap fè eleksyon jeneral antisipe pou tout pòs yo, e n ap rederape sou yon nouvèl konstitisyon, avèk yon nouvèl vwa, avèk yon nouvo paradigm, avèk yon nouvo sistèm. Non, onètman, m pa rive konprann. En fait, vous demandez la démission du chef de l'État et l ap kondwi tranzisyon. Est-ce qu'il sera encore ou toujours président de la République oubyen se li k ap mennen dyalòg lan pou n debouche sou yon lòt prezidan oubyen yon lòt gouvèneman? Eksplike klè. Se li k ap toujou prezidan de la République, men sa k fè l met manda a sou tab la, se paske li dakò pou l redwi nan manda l. Li dakò pou l redwi nan manda l. Donk, a se moman, l oblije mete manda a sou tab la pou n ramne tout moun yo sou tab la, tab negosyasyon an, pou n fè yon akò politik. Nan akò politik sa a, n ap jwenn, dabò, kisa n ap fè rapidman pou n kanpe dola a k ap kraze e k ap kraze goud lan, kisa n ap fè tousuit pou n pote de solisyon rapid rapid pou moun yo ki nan grangou a, ki nan mizè a. Men pandan n ap fè solisyon konjonktirèl sa yo, n ap fè de solisyon estriktirèl. Konferans nasyonal, konferans nasyonal, asanble konstitiyant, nouvèl konstitisyon, eleksyon jeneral antisipe e tout un nouveau système politique ki pran nesans à la suite de ces 24 mois. Antouka, ban m bon nouvèl aswè a la, e Reginald Boulos, l'équipe de Jovenel Moïse, l'équipe du Palais National, clairement, le président ne partira pas e l ap fè 5 an. Sa se nouvèl yo ba ou, Gabriel Fortuné, Fortuné sot anonse l la. Ok? Bon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Le président ne partira pas e l ap fè 5 an au pouvoir, se mo tekstyèlman ekip prezidan an, notamman envite n Gabriel Fortuné ke n sot gen la. Enben, mwen menm m ap di w, m pa gen pwoblèm. Prezidan gen dwa fè e chwa li vle. Nou te tande, nou te tande deja lòt bagay ki te di menm jan pou dans le passé. Moi, j'ai dit au président Jovenel Moïse ce matin, il a les cinq cavaliers de l'apocalypse et du chaos, qui sont les quatre mousquetaires qui sont au palais, plus Gabriel Fortuné. Les cinq mousquetaires, les cinq cavaliers de l'apocalypse et du chaos, y ap mennen l à sa chute, y ap mennen l à sa défaite, e se yo k ap fè ke jodi a, pèp la pa. Quels sont ces quatre mousquetaires? Non, je ne cite pas de nom. M gentan pran plim wi. Merci Gabriel. Merci Gabriel. M gentan pran plim wi. Merci Gabriel. Bonne nuit. Merci Henri. Ou pap di, ou pap site non? Non, m pap site non. Non, men ou mete m nan yon egzèsis ki pa fasil la. Ah, egzèsis la trè fasil. Gen 4 mousketer nan palè a, e Henri, ou konnen yo trè byen. Ok? Epi gen senkyèm mousketè a ki nan le sud, fè 5 mous, les cinq cavaliers de l'apocalypse et du chaos. Voilà ce que Gabriel Fortuné est. Un cavalier, un mousquetaire de l'apocalypse et du chaos. Merci beaucoup, Reginald Boulos. À bientôt. Bye bye. Bon.